E m panse ane 2026 lan k pral vin la, ane pral fè plis bagay wi nan mizik lan. Ane 2026 lan k pral vin la, sa n te wè an 2025 lan, sa k gen pou vini an, li pral pi rèd wi. Li pral pi rèd. Sa nou wè la poko anyen non. Sa n ap gad la poko anyen non. Mwen m konnen gen moun ki pap dakò a sa m di a, mwen m di w sa, sa n ap gade la poko anyen. Sa nou wè la poko anyen. Se sa n pral wè an 2026 lan k pral gen pou vini an e lè sa n pral wè. Nou pral wè ki enèji Annie gen lakay li, nou pral wè kisa Annie Alerte gen lakay li, nou pral wè kisa Annie gen nan djakout li. Paske sa l ap bay la a, se yon ti avangou. Annie se yon ti goute l ba nou la. Annie poko janm ba nou. Pou mwen, m santi ke Annie poko ba nou anyen. Annie Alerte jodi an poko ba nou anyen. Li poko ba nou. Annie just ba nou ti goute toujou nan sa k genyen pou Annie pote. Je m di nou mwen m ale m wè. Se pa moun k ap vin di m. Se paske m ale m wè a je m.